Bonjou tout moun, mwen salye nou nan lè sa. Donk, gen yon videyo semèn dènyè ki t ap fè pale de li, ki fè pakou tout rezo sosyal yo nan semèn dènyè. E nan kèlke minit, videyo sa te fè mil konbyen de view sou rezo sosyal yo, sou YouTube, sou Facebook, sou Instagram, sou tout rezo sosyal yo, videyo sa t ap sikile. Ki videyo li te ye? Se te yon videyo kote yon konpatriyòt ayisyen te manke dega le prezidan de Brezil. Li te kanpe nan vizaj prezidan, li di l ke ou pa prezidan Brezil ankò. Li di li pa prezidan Brezil ankò. Donk, se te yon pawòl ki te vrèman fè anpil moun doute, anpil moun ap reflechi, anpil moun ap pale de videyo sa, kote ke yon Ayisyen kanpe devan prezidan Brezil la pou l fè yon tèl deklarasyon. Gen moun ki te di konsa, aprè yon tèl pawòl, kisa le Brezil, kisa prezidan Brezil la, ki desizyon li pral pran kontre les Haïtiens k ap viv o Brezil? E gen moun ki te di tou, mesye sa, èske se yon moun ki genyen bon sans? Èske se yon moun ki pa fou? E gen moun tou ki te di, yo bat bravo pou li, ki di miche se yon nèg ki gen kran, paske li fè yon tèl deklarasyon an prezans de prezidan Brezil la. Donk, nou menm nou pa la afen ke pou nou kapab fè kòmantè oubyen pou nou fè analiz de sa, nou kite ou menm pou reflechi, bay kòmantè pa w. Ebyen, jounen jodi a, miche fè yon lòt deklarasyon, e kote ke te gen yon lòt konpatriyòt ayisyen, de konpatriyòt ayisyen ki te pale ansanm avè l pou fè konnen èske vrèman videyo yo te wè sou rezo sosyal yo, èske se vral, èske se li menm tout bon vre. Ebyen, li te pale konsa nan mikwo de konpatriyòt ayisyen yo, li di wi, se te vral e se te li menm ki te fè deklarasyon an konsa. Pou ki rezon li te pale konsa? Se paske se yon mesaj li twouve de la part de Dieu e se Bondye menm ki bay mesaj sa pou peyi Brezil, ki di ke li menm k ap prezidan Brezil an se moman. Donk, nou menm nou pa, kòm mwen di w sa deja, nou pa la pou nou fè kòmantè e pou nou fè analiz de sa, nou la sèlman pou nou di w sa k ap pase. Èske miche te gen dwa pou l fè yon tèl deklarasyon vrèman? Èske konsa, èske miche tou se yon moun ki gen bon sans oubyen se yon moun ki fou? Donk, dans ce sens, nou menm nou pa la pou nou di sa. Men sèlman sa mwen konnen, jan de deklarasyon sa yo, se pa kòm pou la premyè fwa n ap tande yo. Jan de deklarasyon sa yo, se pa kòm pou la premyè fwa nou konn ap tande yo. Miche fè konnen ke se li menm Bondye chwazi pou prezidan Brezil. Li kanpe nan vizaj prezidan, lè li ap pale ak prezidan, prezidan di li pa rive konprann sa w ap di an, li di ou tande byen e ou konprann trè byen sa m ap di an, ou fè konprann ke ou fè kòmsi ou pa konprann sa m ap di an. Donk, lè miche di, miche fè deklarasyon an, li fè konnen ke li pote mesaj la bay popilasyon brezilyèn nan, yo te vrèman akeyi l e yo fè eleksyon pou li, tout bagay deja oke, ebyen se li menm k ap prezidan, se li menm ki prezidan Brezil an se moman n ap pale a la. Donk, èske se yon bagay, kisa k ap vini dèyè? Aprè yon tèl deklarasyon, kisa, ki desizyon ki ka pran oubyen kisa k kapab di nan sans sa? Kòm nou nan yon moman kowonaviris ap fè anpil efè e peyi Brezil vrèman konsantre sou kesyon kowonaviris afin ke pou yo kapab panse kisa yo kapab fè, ki remèd yo kapab pote pou popilasyon an, ebyen m pa kwè yo twò konsantre sou pawòl miche a, ebyen aprè miche te fin fè yon premyè deklarasyon, li vini ankò li fè yon dezyèm deklarasyon, li di ke se Bondye ki chwazi l, oubyen ki bay mesaj sa pou peyi Brezil, se li menm ki prezidan peyi Brezil. Miche te bèl non l, miche di li rele Mackenson Jean e li sòti nan Sen Michèl, Bon, kòm li gen plizyè Sen Michèl, li pa di èske Sen Michèl de Latalay, li pa, oubyen lòt Sen Michèl, li di li soti Sen Michèl. Donk, Mackenson Jean di se li menm k ap prezidan Brezil e li te kanpe nan figi prezidan Brezil lan, li di ou pa prezidan ankò, se li menm ki prezidan peyi a. Donk, nan sans sa, n ap rete enfòme pou nou konnen ki evolisyon sa ka pran. Paske, men nou konnen, sèl sa nou konnen, jan de deklarasyon sa yo, jan de pawòl sa yo, nou toujou jwenn yo, nou toujou tande yo. Nou toujou tande Ayisyen ki di konsa, se Bondye chwazi yo afenke pou yo vin sove Ayiti. Se yo menm Bondye chwazi afenke pou vin pote yon mesaj pou Ayiti, yo ka vin delivre Ayiti. E yo toujou fè deklarasyon sa yo. Donk, nan sans sa yo, an nou toujou rete enfòme sou tout evolisyon videyo sa kapab pran oubyen pawòl sa kapab pote sou Ayisyen k ap viv Brezil.